Bonsoir et bonjour ak fanatik PP Production yo. Sa depann de ki kote n ap gade show sa ki se Èske w te konnen sou platfòm PP Production. M ap envite nou abòne avèk chanèl la e pa ezite pataje e lèse yon kòmantè pou kapab ede nou pwogrese avèk aktivite sa ke nou menm antanke jèn n ap fè a. Jan ke nou konnen lan depi nou wè m la nou konnen ke m pote pou nou show Èske w te konnen? M eksplike nou plizyè fwa deja, show sa se yon show k ap pèmèt ou dekouvri talan kache ki nan PP Production yo. So, mwen di nou yon gran mèsi deja paske n ap gade show sa e m ap remèsye nou paske nou pral abòne e yon lòt remèsiman pou nou paske n ap pataje l. San pli tarde, M ap rele envite nou ke mwen gen ansanm avèk mwen, li pral di nou, li pral fè nou konnen tout sa ke nou ta sipoze konnen. Ret branche. Jan ke m te anonse nou lan, mwen gen ansanm avèk nou envite du jour nou, donk m ap lese plas ansanm avè l pou l kapab di nou plis de li. Bonswa tout moun k ap koute nou la, Jade. Non pa m se Ludor Fanel e non dartis mwen ki se Le Sage. E mwen vrèman kontan pou m kapab la, pou m kapab pale an enpe de mo de PP Production. Dakò. Donk se yon gran plezi pou mwen menm pou m resevwa w sou platfòm PP Production e ki pote pou fanatik yo show Èske w te konnen? Donk, èske w kapab di fanatik yo kisa ki mennen w nan sinema kòm nou konnen e fanatik yo konnen ke PP Production se yon twoup ki la pou pote feyton epi distraksyon pou yo menm? Bon, ou konnen sinema, depi timoun ke tout ou renmen sinema, paske se son des belles choses k ap pase tout sa. Men, feeling mwen nan sinema se son des bèl egzanp pafwa ke yo pote, e mwen toujou pran egzanp sa yo. Ebyen se rezon sa k pèmèt ke mwen kapab antre nan sinema. Ok. Donk, ou antre nan sinema pa rapò ak sa w konn wè, swa a la tele. Èske ou kapab nome kèlke atis ke w konnen nan mond sinema nan syèk sa a ke n ap viv la? Wi. Pa egzanp, e gen Fednaelle, e gen Strong, tout sa se son des artistes haïtiennes e k ap fè du bon travail nan moman sa. So, ki stil de film ke ou gade ou feyton? Èske se pasyon ou e Kòman m te kapab di sa? Ou konnen gen fim se pasyon ke yo ye e gen lòt osi se de fim amoureuse tout sa. Ki, di nou ki stil de fim ke ou gade? Bon mwa m kapab di ke mwen renmen bokou fim karate e osi m gade fim amoureuse osi. Ok. So, Nan sans, fason ke w eksplike m, ou se yon moun ki vrèman pasyone de sinema, èske ou kapab enimere tip de wòl ke ou jwe nan PP Production, oubyen nan ki wòl ke w plis santi w alèz? Wi. M jwe bokou wòl sitou lè m patwon. E osi m jwe, m renmen jwe anpil video funny paske M santi nan mwen un pti peu komik lè map jwe wòl sa yo e sa fèm plèzi osi. E m jwe anpil wòl amoureux osi. So, avan w kite plato a, èske w ka fè m ri oubyen fè yon fanatik ou ki la ri? Ok. An bon kreyòl, on di li papa oubyen la papa? Bon, sa m pa konnen non. Enben, si on di an pè, on te ka. Non. Si on di an pè, se ke on ka di le papa. Bon, m panse ke dènyè ti video funny ke nou lage la, m panse ou poko wè l. Non, de kisa l pale? Ebyen, on di pa le papa et la papa. On di L apostwòf papa. Ah bon? M pa t konn sa non. So, se te yon plezi pou m te resevwa w sou platfòm PP Production. E si toutfwa ou ta gen yon moun ke ou ta renmen salye, se te kiyès, se kiyès li t ap ye? Bon, moun ke m te ka renmen salye nan moman sa a, se tout manman yo, paske jodi a se yon jou trè espesyal pou tout manman, espesyalman manman pa m ki pote m 9 mwa nan vant, e sa se yon gras. Donk, mwen swete tout manman yo joyeux anniversaire e ke jounen sa kapab yon jounen ki beni pou tout manman yo. Ok so fanatik PP production yo mwen te kontan ansanm avèk nou pou m te prezante nou le sage nou kapab konstate li gen yon sajès ki enòm so m te vrèman kontan pou m te resevwa l sou platfòm Èske w te konnen show n ap wè nan yon lòt show a bientôt!